pa oblije renmen m. Imilyasyon pa lanfè, ou mèt pale mal sou mwen l pap fè efè. Mesye sak pase menm? Apa depi avan yè n pa janm pale de fanm nan baz la? Ah An pou nèg sa yo menm pa sou pale de fanm menm non mesye. Mwen menm ou konnen otrefa m kwaze a yon lady papa map pale ansanm avèl li fin kòmsi deside poul ansanm avèm li bay vag. Ay bon bon fò mete bagay sa. Yo E si nou menm ap viv. Ey mesye mesye an palan de sa mesye tande Mesye nap dekonsantre m mesye. Tande tande an palan de sa m kwaze a yon ti fanm frè. Pi ba a la menn fanm nan pa rete di m tout nèg Sendomeng e chyen li pa bezwen nèg Sendomeng. Ou pa mande pou papa l. Yo m vekse monchè. Tout nèg Sendomeng e chyen. Tout nèg Sendomeng e chyen menn. M sezi menn. Kalòt li pa pran nan vizaj li. Gwo kalòt. Ou pa ka di kalòt patizan si tout nèg Sendomeng e chyen vre. E mwen m tap mande kot papa l ye si papa l pa Sendomeng. M kale l vag menn sa pral gon mwa la. Tèt chaje papa. Ebyen sak pase menm pita n pap bwè kleren? Oh men men kleren e kleren e kleren ak madanm mwen ye menm. Pa gen pwoblèm depi fanm nan pa avèm depi m bwè kleren laponyèt li ye chak jou wi chèf. Bwè kleren bat la. Li pap trayi LP a non mesye. Sa pap trayi non mesye. Rèd rèd. LP a pap trayi. Mesye gon jan w bat li a pedal konsa. Ayy. Ou pedale. Ayy ayy ayy. Mesye mesye. Pa pale de sa. Bon ti grenn ap vit. E pa ti grenn. E li wi menn e li. E li ki te di w tout gason e chyen an? Wi. E pa l gwòs? Pa kwè. Oh oh. Bedjine. Shorty, shorty. Bedjine. Wi, talè cheri, wi. Bedjine. Ou bliye m cheri. Oh, sa w fè m la Bedjine? Oh. E mwen cheri ki t ap pale avè w mwa pase. E pa w gwòs? E pa w ki t ap di m tout nèg, tout gason Sendomeng e chyen an? Poukisa w rele m? Pou sa w rele m? E pa bwa sou do cheri. Èske pou sa w rele m? Oh. Bon cheri, tou dènyèman la wap dim konsa, tout nèg se se chyen map koze avèw ou pa vle reponn mwen. M pa konprann talè. Men on mwa pa pase menm wè w gentan gwòs. Men pou kiyès ou ansent la menm? Oh yo!